Telefòn achte wi mesye. Kot telefòn ou? Kote, kote, depi lè m fèt, bagay ki rele telefòn nan, m janm kenbe sa nan men. E kote w jwenn telefòn? Manti! Lè yo wè nèg ap di yo gen, m gen vre tou kote m jwenn li. E sa k konn nan mòn? Sa k konn nan mòn? Mwen menm. Mesye, yo te ka voye m mete l nan chan misye. Sa misye. Chak lè m sonje bagay sa m kriye mesye. Sa ye la? M gon sèl grenn manman poul mesye, yon sèl la. Kote do sèl la? Ou pa konn manman m fout yon sèl kout wòch. De pye poul la kase. Depi lè sa baz, chak pitit manman poul la fè, tou de pye yo kase baz. Mon frè, konsa tou, ou wè mwen menm ki la, lè manman m t ap fè m, m pa t la non. Kote w t ale? Te kwè e pandan m al nan dlo, lè m sot nan dlo a m jwenn manman m fè m. Ey! Ebyen ou manke pa fèt la. Men si misye rete nan dlo ap fouti goumen. Pou lè w vini ou pa t ap wè w non. Ebyen se konsa tou mesye. Pandan m pral Dèlma avan. Nou konnen m fò sou moto wi. Konsa monchè wi. Kounye a, m antre premye vitès, m antre dezyèm vitès, m antre twazyèm vitès, m antre katriyèm vitès. Se kò pandan m pral antre senkyèm nan, m wè chèn nan sot tonbe, lè m gade m wè se yon bekàn li ye. Ey, kouman ret la mesye? Mesye, oh.